Dwòl sou Bob, ou t ap tounen isit? Ou pa t ap tounen, mèt la. Ou pa t ap tounen. Ou t al Spring Valley, Spring Valley, m al pran yon plak Spring Valley, majistra Spring Valley a remèt mwen kle Spring Valley a. De 8 è di maten jiska 2 zè de laprèmidi. Li di e mwen k majistra Spring Valley. Bon, w t al Spring Valley, ou di yon koze konsa, mèt la. Ti blag sa yo, se ti blag de movè gou, pa fè yo, mèt la. M konnen se yon malad jounal la, m konnen se yon ti blag ou t ap fè vre, pou te teste moun yo, men yo te ka pran l pou vrè. Men moun sa yo p ap janm wè w non. Yo p ap janm wè w ankò non, si yo pa vin wè w isi. Paske ou sèmante ou pa prale. Se la fin du monde. Se e mwen k pral wè yo pou yo wè m. Gen Sendomeng la. Sa ka vire w anvi wè yo. Si y ap fè yon fèt pou yo ta renmen resevwa w. Yo pral fè li kote m vle yo fè l pou mwen, e fèt mwen. E mwen k ap mande kote pou yo fè l mwen. Pandan peryòd m te fè ti kanpe, m t ap jere Centre Hospitalier de Bobby nan Banbourele avèk la Vision d'Aigle Hotel. Moun sot, delegasyon sot an Giyàn fransèz, yo travèse Matisan pou y al Banbourele al wè m, al fè foto avè m lòt bò a. Moun sot Kanada, wi, vin wè m. Alòske si m gen yon zanmi, konviksyon m fè m pa ka al kote w ye a, w ap fè yon travèse. Fè yon travèse, epi nou travèse Santo Domingo, e la tout moun ap bagay. Donk m ap bat pou m gen yon bon nich Santo Domingo pou m resevwa moun. Yon bon nich, tout bagay prèske fini. Tout bagay prèske fini. Oh, plis 25 an ap fè bèk fè dèmiko. M pa ka gen yon de pyès kay Sendomeng. Ale, si m gen yon de pyès kay Sendomeng, m merite mouri pou sa. Ale, pou m genyen l, pou m pa ka di sa. Aprè 27 an, enben, mezanmi, finalman, près la menm, menm. Sa vle di, tout moun ap chèche gen de pyès Sendomeng. Ah, mèt la, depi depi w kapab. Depi w wè klè. Ou konprann, si yon moun pa wè klè, ap fè gade w, men depi w wè klè, jan bagay la prale la, ou, bon, yèswa m ap reflechi. Ki refleksyon m ap fè? M di, bon, si bandi pran zòn kote m ye a, m gentan ap fè yon kalkil plan B. Ki zòn m ap met tèt? E sa fè yon nèg ou oblije, chak fwa ou wè yon kote y ap vann yon ti tè, depi ou ka achte l, achte l. Men, e pa di w ap di w ap la nèt nèt, w ap bon non. Pou si gen kouri kote w ye a, w al kouri lòt, ou kouri lòt kote a. Donk, lontan, yon jèn gason t ap travay. Pi gwo rèv li, e pa t pou l te vin yon ti moso tè Kwadèboukè, zòn Latranblè. Kounye a, ti moso tè sa l te gen Kwadèboukè Latranblè, li gen twa pyès kay sou li a. Li ka kontinye viv a fanmi la, nan moman la. Lontan, yon jèn gason nan klas mwayèn nan, e pa t mande w t ap mande yon moun chèche pou ou nan plèn de Kildesak la, zòn Lizon, pou jwenn yon ti moso tè. Ti moso tè sa w te gen Lizon, te gen kay sou li a. Fò w gentan ap reflechi, wi. Lè bandi pran zòn nan pou konn ki kote w prale, wi. Yo prèske pran n, wi. Lontan, lè yon nèg te byen a yon moun, e pa Taba w te di l chèche yon ti moso tè pou ou? Bò Ediwann? Kay sa w gen nan Ediwann kounye a, si se sèl li w te genyen, ou te di w pa nan Gresye, ou pa nan Maryani. Bon, lè Vitelòm fin pran tout, sa w ap fè? Sa w ap fè? W ap ret mouri a timoun yo? Kounye a fò, sa vle di yon nèg oblije, yon nèg ou pa ka dòmi 8 èdtan chak swa non mèt la. Depi minwi, inè, yon nèg ki pè de fami vrèman ou pa gen somèy non. Ou di waw, si yo vin pran zòn sa la, kisa m ap fè a timoun yo? Ki kote m ap kouri ak yo? Ou oblije mete yon, ou oblije fè tankou m wi. Ou gen yon rezidans an pwovens. Si bagay la mele nèt, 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 nèt. Ou te Taba yo kouri dèyè w. Ou ka Matisan yo kouri dèyè w. Ou Pènye yo kouri dèyè w. Ou Latranblè yo kouri dèyè w. Ou Laplèn yo kouri dèyè w. Bon jan bandi ap pran peyi, mache pran tèritwa. Ou konprann? Si chans pou ou bandi bò lakay ou a ba w chans pou w viv nan zòn nan, di Bondye mèsi. Gen bandi k pa nan griyen dan ak moun nan zòn. Donk, se pa yon kote pou w ap chèche pou w ap lage kò w. Sa vle di ke nou vin yon kafou, w ap reflechi an pèmanans. Reflechi an pèmanans. Donk, jodi a, si w gen mwayen, ou konprann, pou w fè tankou mèt gason jwenn de twa ti, de twa santyèm tè achte Sendomeng, se pa neglije achte l. Depi w ka peye l. Depi w ka peye l. Paske, e kounye a m wè yon seri bagay y ap fè avèk konntenè yo. Avèk konntenè ou ka gon ti kay, ou gon ti kay de rezèv pou lè bagay la cho. Men ale, ale, mesye, trè antre nou. Jan Jovenel mouri la. Sou jan Jovenel mouri an gentan enspire w afè jistis la p ap gen jistis pou Jovenel. Paske jan l mouri an montre w ke pa gen jistis pou jan l mouri anndan lakay li a. Bon kounye a men Ariel pral voye kiben e kolonbyen yo ale. Ariel a met André Michel, yo pral fè Kolonbi retire kòd nan pye kolonbyen yo pou voye yo ale. Donk depi kolonbyen fin ale, pou pa kenbe Dimitri. Ou pa kenbe Dimitri, ke kolonbyen fin ale, libere Ariel, kolonbyen fin ale, libere Ariel. Pase pa kenbe malere sa yo, yo pral voye kolonbyen yo ale. Kolonbi fè presyon sou yo la. Kolonbi di gen verite l genyen, si Ariel pa voye yo ale, fèk gade l. Yo pral met verite deyò. E Ariel menm menm pa ta renmen verite sa yo pran lari. Li pa gen chwa. Se voye yo ale. E genlè se pou sa misye voye minis jistis la ale. Paske misye di l pral mande minis jistis la pou fè l. Donk sa k te la a pa t ka fè l. Ariel gen 2 opsyon. Premyè opsyon an, swa l konpoze ak Izo, li konpoze avèk Lanmò 100 jou, li konpoze avèk Ti Lapli pou yo pete penitansye a pou li, pou tout nèg kase kòd. Pou dezyèm opsyon an, bon, jan m wè kòman l pral aplike dezyèm opsyon sa a la a, m wè sou ki baz li pral kanpe pou l aplike dezyèm opsyon pou l mande libere tout nèg sa yo, libere tout kolonbyen yo. Non, li di sa ki inosan. Non, depi w wè, ekoute sa, sa nèg isit pa di w an politik pi fò ke sa yo di a. Depi w wè l gentan di sa, lyann gentan, yo gentan ap retire lyann nan pye nèg yo. Paske yo nan cho avèk peyi Kolonbi. Peyi Kolonbi gen detay sou bagay yo. Peyi Kolonbi gen chèche enfòmasyon. Peyi Kolonbi gen detay sou konplo a. Si l di w se yon manwa la manouk pou fèt, se yon echanj pou fèt, pou yo kenbe verite yo nan tiwa lakay yo, oubyen w pa fè echanj, epi yo met tout moun toutouni pou y ap wè bouda tout moun, dada tout moun nan krim nan. Bon kisa w gen, ou pa gen chwa non. Si w pa be, ou wè jan l vin la a tou, ou wè jan l ap baleye yon seri de nèg, li baleye minis jistis la Rockfeller, li baleye komisè gouvènman, chak moun ki ap pale dwòl li anvi baleye w. Donk, devan yon kafou konsa, se pa lage pou l pa ta lage mesye yo. Donk, fò nou reflechi mesye. Paske la gen yon kantite moun avi de rechèch dèyè yo, wè, kòman l rele Badio, yon pakèt lòt moun. Mwen panse se prefere l ta prefere ke lajistis, wè, di yo pral mobilize lapolis lan la pou chèche moun sa yo, epi pou verite an kapab tabli. Men pou sa se inosan. E si yon jou ou fè menm sezisman a Mèt Alfredo? E si yon jou ou sou Channmas la la, epi ou pa t twò gen kontak Badio, Badio gen lòt jounalis ki pi zanmi ni, m salye kanmarad la, e mon konpè li, batize pitit li, gen anpil lòt jounalis, misye byen avèk anpil jounalis. Bon, se yon nèg ki t ap fonksyone kanmenm. Nou menm la, li pa t twò. M pa konn sa k pase li, li pa t vle moute menm cheval avè nou depi lontan, paske nou twò dirèk, nou menm nou pa nan kase fèy kouvri sa. Donk, e si pandan w Channmas la la, epi w wè on vit blende ouvri kò diplomatik Badio di w, Guerrier sa k ap fèt, tout bagay kòrèk? Kòm kisa, kòm konsil? Adje mèt la! Bon, e si w ta wè on jou, ou wè yo fèmen on sèkèy epi di se antèman Badio y ap chante paske l te nan mòg, y ap chante antèman an. Sa ap etone w? Epi yo pa janm ouvè sèkèy la. Yo met nan lespri w li mouri, epi li menm l ap flannen nan kapital la. L ap flannen. L ap flannen. Wi, nan moman m ap pale la, Badio ka di konbyen moun ki devan radyo a. Annik pase l gade, li fè yon gade epi e ou kwè e li kwè nou, nou pa wè l. Nou pa wè l. Ann Ayiti wi ye mèt la. Ann Ayiti. Tou sa pou pwouve ke se mèt kò k siveye kò. Se mèt kò k siveye kò paske Jovenel te lage kò l twòp. Jovenel te lage kò l twòp. Jan Jovenel mouri an, gen tan montre w afè jistis pou Jovenel la. Sa vle di, ou pa bezwen met espwa sou bagay konsa. Donk, mwen m t ap di lè y ap debleye, debleye tout moun nèt. Debleye tout moun, gaye, fè tout moun al lakay yo, paske si pa gen pou bouchon, pa ka gen pou boutèy. Donk maten an, nou salye tout zanmi sa yo nan Long Island, Club Les Amis de Bobby, Long Island, Freeport ap onore maten an, Enjenyè Charles Benoît e Sylvestre Renoir nan Kreyòl TV, Madeleine Carenard, Monique Romain, Martine Benoît, Fénelon Bouzy, Gérald Jean, ancienne gloire du football haïtien, 1975, Victory Football Club. Epi nou tou pwofite salye Justin Saint Jean, Roselor Gelin nan Chili ki di radyo a tou limen, Reynold Calvert nan New Jersey, Rogers Lomelis toujou nan New Jersey, Nerette Daniel ki di nou konekte Connecticut, pa gen manti, n ap byen sonnen, André Obner nan Delaware, mèsi Obner, Pastè Pault J'espère, Dina Robus, Jesner Saint Jean, Micheline Chery, Boston, Massachusetts, Madam Manilia Marseille, Milda Geffrard Sevenè Dor, Anperè Roosevelt Pierre nan Philadelphia, Herby Alexis, Junior Bouzier, Thérèse Lapointe, Dady Alexandre, mèsi. Ebyen, zanmi sa yo, enjenyè Charles Benoît fè yon jès estrawòdinè avèk la belle Stéphanie, Stéphanie la courageuse. Mwen, m annik wè Stéphanie èpòt la, m di fò m, kote Stéphanie ye, fò l vin sou jounal la. E ou wè se pa yon moun, e li pa lage mari l nan moman difisil. Li di w mari a malad, sik pete nan pye l nan rivyè a, l ap goumen avèk Darian, ni ak bebe a, ni ak mari a. A non Guerrier, sa yon bagay, se yon bagay ki merite anpil felisitasyon. Epi li vini la a, epi lè yo di l èske l ap travèse Matisan, li di si l travèse Darian, ki pa pale menm lang ak li, ki gen pitye pou li ak mari l ak pitit li, se pa Matisan pou l pa travèse. E donk, sa bèl Guerrier, a chak fwa ke moun nan te vini la a, epi li gen yon jès ki fèt avè l, yon jès louwab, epi l chwazi pou l vin remèsye. Donk ou pa jwenn moun sa yo. E m te di l ou pa bezwen riske Matisan. Li di non, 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 non. Fòk li vin maten an pou l vin remèsye nou, vin remèsye enjenyè Charles Benoît. Donk, m te di n ap bay lavi yo yon lòt direksyon. Byenke nou pa ka fè l pou tout moun, nou fè l pou sa nou kapab, pa vre Guerrier? Men sa n ap fè kounye a, nou pral chèche konnen, èske 5,5 milyon dola a, èske se nan OIM li ye? Èske se nan ONM li ye? Èske se nan primati a li ye, y ap mayi moulen kò nou, y ap mayi moulen kò yo pou nou pa konn si e la li ye? E sa n ap chèche konnen. Pou tout rès moun yo jwenn yon ti bagay. Ann vanse non. E pandansetan, bouch nou fann, fòk li manje, ou konprann? Ti se kach la rive yon moman la, li prèske pa ka mete nou twò twò lwen pase sa. Ou konprann? M konn fin pran se kach la, li pa rive Sent Bènadèt avè mwen. Donk. A kiyès w ap pale la? E sa fè ke n ap mande, n ap mande, non, non, n ap kreye yon lòt bagay. N ap mande moun ki gen antrepriz yo, nou pa ka kite yon live konsa ap gaspiye. Nou pa voye non biznis nou an vini pou yo pase l an band anba live, sou live lan. Ou pa ka gen yon live 30 mil moun sou yon sèl platfòm sèlman. Epi nou menm nou gen yon biznis nou pa di sa. Nou pa voye vin di sa. Vin jwenn avèk administrasyon radyo a pou nou di ki anba nou genyen epi pou yo pase l anba live lan. Garanti ou genyen moun tribò babò sou latè lemond antye ap wè kisa antrepriz ou a genyen. Sa vle di lè moun laba a wè l, l ap voye pitit li, l ap voye fanmi l, l ap voye kouzen l, l ap voye l nan antrepriz ou a paske l te wè l anba live lan. Se Karadwè te dwe gentan voye bay li vin la pou y ap woule alfa, pou y ap woule anba live lan, pou y ap wè kisa w genyen, televizyon, konprann, frijidè, bagay nan magazen m t antre ki gen bèl salon, voye de twa salon vini, epi yo woule l, yo woule l, yo fè sa, konprann, epi nou ka rele radyo a, rele administrasyon an nan 37 81 89 21. Epi nou di, men tèl bagay. Sa vle di ke si n ap fè yon negosyasyon pou radyo a, nou fè yon negosyasyon pou radyo a, e nou kapab bay yon package, pa vre Guerrier? Ou vini ou bay yon package, ou di, men pou radyo a, men pou spot, pou yo pase nan spot piblisite, sa a se pou live jounal tout peyi a. E, ou konprann? Ou pa bezwen pale anpil. Di live ki gen plis moun sou latè nan peyi Dayiti, pase anba l, y ap annik di w premye okazyon. Ou konprann? Sa ti bebe nan tou nou konn sa. Donk, ou fè pase li, epi oditwa, moun yo, viewers yo, y ap gade, y ap rele moun yo, y ap di, an pa te gen yon bagay konsa la, an pa te gen yon bagay konsa. Ou konprann? I eksplwate l, fò n entèlijan. Fò n entèlijan. E pandan n entèlijan, konpè Mizuel, e ale nan showroom nan, showroom Bobby Auto Sale la, epi pou montre kisa Rivelino gen nan men l e nan dènye jou sa yo. Rivelino gen anpil bagay nan men li, montre showroom nan, montre showroom Bobby Auto Sale lan, epi sa k bèl nan Bobby Auto Sale la, machin yo pa chè. Machin yo pa chè, gade. Gade yon BMW konsa. Ou konprann? Vè lan, vè lan. Ou konprann? Yon zanmi k fou pou li. Konbyen kòb? Konbyen kòb ou panse m t ap. Non, m ap, e pa blan an non. 12. 12 goud m bay yon zanmi m yè aprèmidi. Ok. Kòb la pa nan men m non, tande. Pa tande m fin di sa pou nou ap pral tann mwen devan pou n pran l nan men m. Kòb la pa nan men m. Menm yè a m gentan voye l pou achte lòt machin. Ou konprann? Vè lan 12, 12 goud. Ou konprann? Blan an la, si m jwenn yon 12 goud. 12.5 pou blan an, n ap lage blan an. N ap lage, nou pa nan pèdi tan. Nou pa nan pèdi tan. Donk, moun ki enterese, wi, m konnen nou enterese, rele Rivelino nan 37, lè w fin gade sa k ap pase la, ou gade sa nou gen nan showroom Bobby Auto Sale lan, w ap rele Rivelino rapid nan 37 56 04 20. Ou ka voye yon WhatsApp ba li, machin ou renmen an, w ap di l, a, m te wè, m te wè sou galri a, m renmen tèl machin. Epi Rive ap rale l, l ap voye l montre w, l ap ba w ane li, epi l ap ba w pri a. Epi jwenn avèk Rivelino. Ou konprann? Se pa gen pa gen manti. Epi lòt moun ki enterese, pote pwodui nou vini pou yo pase anba live lan. Epi rele administrasyon nan 37 81 89 21. E, non, m pa kwè se, kwè se nimewo sa a. Se pa nimewo sa a, se pa li. Se ban mwen la. Se pa li. Rete. Talè, talè. Non, non, pale, pale menm. Pale menm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, se pa nimewo sa a. Ann pito bay email lan. Email lan. Ou wè email la, ban m wè se. Ok, moun yo kapab gade e sou ekran an, y ap wè si yo bezwen, pa egzanp. Se Radio Caraïbes FM. Men granmoun nan, men granmoun nan Guerrier. Men blan, men blan, men blan. Vè lan ale. Vè lan gentan ale. Ok. Vè lan ale. Blan an mete, moun, menm moun ki pran vè lan, annik mete 500 dola, vin pran blan an. Vin pran blan an, wa gen pou mari, mari a gen, madanm a gen. Ok? Ban m rebay email lan. Donk, Radio Caraïbes FM a commercial yahoo point fr, Caraïbes avèk S. Donk, Radio Caraïbes, yo kole. Yeah. Sa se moun ki bezwen pou piblisite yo pase anba live jounal tout peyi a. Wi. Dakò, trè byen. Dakò. Anben, ann ale. A kisa n ap derape menm, mesye? E donk, fò nou rive nan kay Pè Lafay, wi, pou nou wè kòman timoun yo ye nan kay la, tande? Trè enpòtan. Wi, men jis avan, avèk nouvèl deklarasyon premye minis lan fè bay yon chèn televizyon amerikèn, genyen de nouvote nan sa ki gen pou wè ak ankèt k ap mennen sou lanmò Jovenel lan ki, malgre tou, ap rapousuiv, menm lò anpil moun kontinye mete an dout.